Men l ap vini kounye a. Kote, nan men Zouloum, Zouloum, kote Zouloum? E la yo deja pran pozisyon, lapolis, SWAT, e yo ap deplase. Vwala, se kounye la, se kounye la, SWAT anbake ansyen depite Dèlma Taba, Anel Belizaire, yo mete l nan yon zo reken, yo mete l nan yon zo reken, yo prale avèk li, men an atandan nou poko jwenn lòt moun ki te avèk li pandan arestasyon n nan. N ap raple, se yo 8 ke lapolis arete maten an, ozanviwon de minui 40, minui 40, dakò, yo ale, yo deplase, yo deplase, yo kite komisarya Jakmèl lan la. Nou sou plas, nou sou plas pou n kapab kontinye enfòme ou. Kounye la nou ap avanse pou n kapab montre ou popilasyon an li menm ki mache nan paraj komisarya a pou ke yo te kapab viv sa k pase la depi maten nan vil Jakmèl. Se nouvèl arestasyon Anel Belizaire ki se ansyen depite Dèlma Taba. Men la nou nan zòn komisarya a, ou kapab ap gade, men ni, men imaj yo, vwala, yon foul kirye, yon foul kirye, yon foul kirye, dakò, se konsa, anbyans lan ye la nan vil Jakmèl, e n apral retounen ankò nan komisarya, piske genyen lòt 7 mesye yo ki ankò nan gadavi a. Tout moun byen wi ak Jezi tout moun anfòm. Wi wi yo te di sa. Ni fè foto l. Gen pou m wè nou toujou. Timoun mande gonbo ou ba li lan lamen. Se nan elikoptè yo vin avèl sot Jakmèl. Yep, yo te gentan voye di m sa la. Yo sot yo pran elikoptè avèl nan Jakmèl. Non, mwen anfas li la. Yep. Se Anel ki sot, yo sot Jakmèl avèl nan elikoptè. Kounye a la, machin swat la vin pran l sou pis lan la, yo al avè misye. Tou menote, avèk ti mayo kot kòb Petro Caribe a sou li. Yep. Wi, se konsa. Ou kwè? Tèt chaje.